Nou se Centrale à Une. Sa ki eksplike prezans mwen nan Ench, se nesesite pou fè konsiltasyon nasyonal la pou etann li a depatman Ench nan pèspektiv refòm konstitisyonèl. Depatman Sant. Vwala, ke komite de pilotaj la ap pilote. Antanke manm komite pilotaj konferans nasyonal la, mwen la pou mwen non sèlman reyalize asiz depatmantal la, pou sipèvize travay la, pou rekeyi les propositions, les recommandations de la population en lien avec la réforme constitutionnelle. Paske, tankou m te di l toutalè a, une réforme constitutionnelle, c'est avant tout une affaire populaire. Donk, nou nan demokrasi, e youn nan pano endikatè de tout demokrasi, se la participation populaire. Ou pa kapab konsevwa yon demokrasi an deyò de la participation populaire. E donk, nou te kwè ke se te nesesè, e mwen kòmanse satisfè au début, au seuil de la deuxième journée, paske la population est là, et surtout la qualité l'emporte sur la quantité. E donk, m kwè ke au terme de la journée, n ap pati avèk de bonnes propositions. Mesye sekretè jeneral. Nou se Centrale à Une.